Bonswa YouTube, sa kap fèt? Donk jodi an se yon plezi nou pral pataje yon kontni ansanm avèk nou kote ke tout moun ki pat gen posiblite pou yo te fè pwosesis Auxílio Emergencial ki se lajan gouvènman Brezil lan ap bay lan. Donk dèfwa ou pat gen chans pou te fèl pou yon rezon erè ki te genyen, pou yon lòt rezon. Donk jodi an la map pote yon kontni pou nou kote ke m pral ansenye nou etap pa etap kòman ke nou kapab fè pwosesis Auxílio Emergencial. Donk si toutfwa ou pat gen chans pou te fèl, prete atansyon nan videyo sa kote ke m pote yon kontni avèk pasyans, m pran tout tan m, m pran san m pou ke mwen ansenye nou kòman ke nou kapab fè pwosesis sa paske gouvènman Brezil lan li pwolonje dat l ap bay lajan sa, donk m ta espere ke nou pwofite de lajan sa. Bon, m pral montre nou kote ke pwosesis Auxílio Emergencial pa gen okenn sekrè ladan l. Donk nou pral akonpanye m kote ke nou pral fè pwosesis lan ansanm. E nou pa prale rapid. Donk m panse tout moun ap konprann e tout moun ap kapab fè l pou kont li. Donk premye bagay nou prale fè pou ke nou solisite lajan sa, pou ke nou mande lajan sa, nou prale sou navigatè, sa vle di nou prale sou Google. Dè ke nou fin antre sou Google, mezanmi, n ap sèlman tape Auxílio. Nou ka remake, kòm mwen menm m te fè rechèch lan deja, donk sistèm Google lan, li gentan tou kapte, ann di, rechèch m te fè an. Donk, li gentan monte anlè a, ki se Auxílio Emergencial. Epi, nou prale. Dè ke li fin ouvri, mezanmi, nou ka remake paj sa, sa vle di m te gentan antre sou li deja. Donk, n ap klike sou li, ki se Auxílio Emergencial. Yon fwa nou fin klike sou li, nou gen paj sa ki pral ouvri devan nou ki make Bienvenue. Donk, yon fwa paj sa fin ouvri, nou ka remake sou kote an la, li make Reyalize solisitasyon nan e anba li make Akonpanye solisitasyon nan. Premye sa, mezanmi, se pou moun ki fèk ap fè pwosesis lan. E dezyèm sa nou gen la, se pou moun ki gentan fin fè l, ki gen pou yo akonpanye. Dè ke ou fin fè l la, li pral an analiz, si toutfwa ou reyisi nan pwosesis ou te fè a. Epi, aprè ou pral sèlman akonpanye nan pati anba sa ki make akonpanye. Men kòm m poko fè l, se premye fwa m ap fè l, m prale nan reyalize solisitasyon m nan. Donk nou gen paj sa k ap ouvri devan nou, n ap sèlman di nou konprann. Epi, dè ke paj sa li menm li fin ouvri, n ap desann anba nèt, kote ke yo ba nou tout kondisyon sa yo, tout règleman sa yo, nou pral fè konnen ke nou aksepte e nou se moun ki antre nan kategori moun ki dwe resevwa benefis sa. Epi n ap klike nan ti kare sa, nan premye an, epi n ap klike nan dezyèm nan. Epi nou prale nan Atendo as condições, quero continuar. N ap klike sou sa. Dè ke nou fin klike, mezanmi, nou ka remake nou gen yon paj ki ouvri devan nou ki mande nou done nou. Nou ka remake la, yo mande nou non, CPF, anba nou gen dat de nesans, epi la nou gen non manman. Dè ke nou fin ranpli pati sa yo, silvouplè mezanmi, prete anpil atansyon nan pati sa pou ke nou pa klike sou bouton sa pou ke nou fè konnen ke manman nou desede. Ke nou fè konnen ke nou pa gen manman. Bon, klaro si moun nan, petèt lè l t ap fè CPF li, t al fè dokiman l nan tout dokiman li, li te fè konnen ke li pa t gen manman. M panse ke li ka aksepte opsyon sa. Men si lè moun nan t al fè dokiman l, li te fè konnen ke li gen manman, m panse ke moun nan kapab kite ti kare sa san ke li pa klike ladan l. Moun nan ap sèlman ale klike la, l ap fè konnen ke li pa yon wobo. Donk pou nou kòmanse ranpli mezanmi, nou prale ansanm. M ap ranpli tout sa yo mande m yo la. Yo mande m pou m mete non an, se non an konplè n ap mete. M fin mete non an la, kounya la m prale mete CPF la. M fin mete CPF la, kounya la m pral mete dat de nesans lan. Ok. M mete dat de nesans lan. Youn nan bagay pou nou prete anpil atansyon mezanmi. Done sa yo, lè n ap mete yo, prete anpil atansyon. Li epi reli li ankò. Dayè, ou ka fè tan ou vle fè sou sistèm nan dè ke w ap ranpli, an di, pwosesis lan, w ap, an di, bay tout enfòmasyon nan done yo mande w yo. Ou pa bezwen fè prese, pran san w pou ke w mete tout enfòmasyon yo mande w yo, san ke w pa fè erè nan non w, san ke w pa fè erè nan CPF ou, san ke w pa fè erè nan dat de nesans ou. Gen yon lòt ti enfòmasyon m ta ekstra ke m ta vle ba nou, se kisa li ye? Gen anpil moun lè y ale nan federal, pou vi ke nou konnen Brezil, yo twouve ke nou menm Ayisyen, non nou difisil, menm jan avèk nou menm Ayisyen tou, nou twouve non Brezilyen yo, yo difisil pou nou. Donk, kisa k pase? Moun sa ki resevwa nou federal souvan fè erè, dèfwa nan non nou, dèfwa nan non manman nou oubyen non papa nou. Fò nou prete anpil atansyon. Si lè nou t al fè dokiman, èske pa t gen erè yo te fè petèt nan non manman nou, nan non papa nou? Si yo te fè yon erè e CPF lan se konsa l te fèt, nou poko korije erè an, Dè ke n ap fè pwosesis sa, nou oblije mete non manman oubyen non papa oubyen nan non yo te fè erè an, nou dwe mete l nan fason yo te fè l avèk erè an. Si nou ekri l nan fason nòmal, nan fason kòrèk li, la nou p ap ka resevwa benefis lan, y ap bloke nou paske yo p ap rekonèt non oubyen lòt enfòmasyon nou pral pwovizyone moun yo. Donk, m swete ke nou tout nou konprann. Kounye a, n mete non manman. N ap akonpanye tout pwosesis yo la. M ap montre nou kòman ke li trè fasil pou ke yon moun ou fè pwosesis lajan san ke ou pa bezwen ale pran liy nan Caixa Econômica. Prete anpil atansyon paske an di kontni sa m kwè ke l ap ede nou anpil, anpil. Ok, donk kounya la nou fin ranpli tout done yo mande nou yo. Nou mete la an di non konplè, epi nou gen CPF lan la, epi la nou gen dat de nesans lan, la nou gen non manman, epi kounya la nou pral klike sou ti kare sa ki pral fè konnen ke ou pa yon wobo. Klike sou li. Lè w klike sou li, dèfwa li konn tou an di aksepte l, konsa tou li konn ba ou jan de kesyon sa yo. Donk nou ka remake anlè a la, si moun nan pa pale pòtigè mezanmi, m ankouraje moun nan pou ke l ale sou Google Traduction epi li ekri sa yo ba li lan la pou l kapab konprann. Donk la yo mande m pou ke mwen seleksyone tout imaj ki ansanm avèk barcos. Donk mwen pral an di ki ansanm avèk bato. Donk m pral eseye seleksyone tout imaj yo ban mwen ki ansanm avèk bato, malgre m pa fin byen wè li e nan imaj lan. Men, m panse la, m panse la se la, imaj la la. La m kwè son bato. Donk fò nou prete, si tout fwa nou pa aksepte an di kesyon yo poze nou an, n ap klike sou verifye, y ap ba nou yon lòt ankò, e m panse ke jiskaske w konprann e w byen fè l, y ap aksepte w. Pa gen okenn pwoblèm nan pati sa, pa gen okenn mache prese. Bon, m chwazi an di vrè opsyon yo, yo aksepte l. Kounye a la w ap kontinye. Yon fwa ke ou fin kontinye, sa vle di yo aksepte non an, yo aksepte CPF lan, li kòrèk. Depi paj sa ouvri devan w, se ke non manman w, tout enfòmasyon sot enfòme yo, yo aksepte l. Kounye a la, ou pral mete yon nimewo telefòn. Donk, nimewo telefòn sa w pral mete a la, prete anpil atansyon lè w ap mete l, paske se yon telefòn ki sipoze aktif. Paske gen kòd, yon kòd de konfimasyon yo pral mande sou telefòn nan. Si toutfwa telefòn nan se yon telefòn ou pa janm mete kòb sou li, ou pa itilize li, donk yo voye kòd lan sou li, ou pap gen mwayen pou pran kòd sa. Donk se sa k fè m ankouraje tout moun k ap fè pwosesis lan, fò yo gen yon telefòn ki aktif pou ke yo kapab jwenn kòd lan pou yo fè pwosesis lan san tèt chaje aprè. Ok. Mwen menm vil kote m ye a mezanmi se Vivo m ap itilize, donk se 66 ki se 66. Donk m ap mete nimewo telefòn mwen an konplè. Ok, m mete nimewo telefòn nan. La kounye a la yo mande m pou m seleksyone operatè m ap itilize an. Donk nou konnen sa m ap itilize an se Vivo. La m ap klike sou sa, epi yo ouvri tout operatè. Nou gen Claro, nou gen Oi, nou gen TIM, nou gen Vivo, nou gen Algar. Donk mwen menm sa m ap itilize an mezanmi se Vivo. M ap sèlman klike sou li. Epi nou ka remake anba la yo make atansyon. Nimewo telefòn an di ou enfòme anlè a, li kapab itilize pou sèlman yon sèl solisitasyon. Sa vle di, pou yon sèl an di demann. Si toutfwa ou te gentan itilize l deja pou yon lòt moun, ou p ap ka itilize l la. Se sa k fè yo tou bay enfòmasyon. Fè si ke nimewo telefòn ou pral enfòme an, ou pral mete an, se yon nimewo telefòn ki poko, an di, antre nan pwosesis Auxílio Emergencial lan. Donk, si se yon nimewo ki poko fè l, pa gen pwoblèm, n ap retire l. Pou vi ke oparavan yo pa t janm bay jan de, an di, pwoblèm sa, men kounye a la yo bay li. Nimewo telefòn mwen an li itilize deja, m ap oblije itilize yon lòt nimewo. Se 66 toujou. M gen 99, 654. Sa se nimewo telefòn nan, m panse li ok. Donk yon fwa nimewo telefòn nan fin oke, operatè a m te gentan chwazi l deja, se toujou Vivo, pa gen pwoblèm. Donk kounya la mezanmi, yon fwa ke ou fin mete nimewo telefòn nan, ou pral klike sou kontinye. Yo pral voye yon kòd ba ou, e kòd sa mezanmi, se avè l ou pral konfime pwosesis lan w ap fè. Ann ale, kontinye. Yon fwa nou fin kontinye, nou remake, yo gentan make, an di, código recebido. Sa se la ou pral mete kòd yo voye ba ou a ki se yon kòd de 6 chif. Epi youn nan bagay m ap di nou, souvan, souvan lè nou resevwa SMS lan, nou pa menm antre andedan an di SMS lan pou nou wè kòd yo voye ba nou an, nou sèlman an di gade anlè tèt telefòn nou an sèlman nou wè nimewo yo itilize pou yo voye kòd lan ba nou an, pou otan, olye nou pran nimewo kòd yo voye ba nou andedan SMS lan, nou de preferans pran nimewo an di ke yo itilize pou yo voye kòd lan ba nou ki se yon erè ki grav. Donk eseye ouvri SMS lan, pran kòd ke yo voye andedan li an pou ke nou mete la pou nou kapab konfime sa yo ba nou an. Donk nou ka remake anba yo bay yon enfòmasyon kote ke o código será enviado em até 10 minutos. Sa vle di yo di kòd lan, si w ta wè li pran yon minit, li pran kèk segond, li poko vini, yo di w konsa li ka menm pran nenpòt 10 minit pou ke an di li rive jwenn ou. Men kòd mwen an m gentan resevwa l mwen menm. Mwen pral mete l. Donk m swete ke lè n ap mete kòd lan, fò nou prete anpil atansyon pou ke nou pa fè erè nan kòd yo voye ba nou an. Donk kounya la m fin mete kòd mwen an san pwoblèm. M pral kontinye. M pral kontinye. Ok, nou ka remake la, w ap klike sou Entendi. Donk, ok, kounya la mezanmi, nou kòmanse antre nan fon koze an la kounya la. Kòmanse antre nan fon koze an. Ok, kounya la nou rive nan manman koze an. Donk, kounya la mezanmi, nou rive nan pati lajan kounya la. Ann ale, yo poze m kesyon la, yo di m kounya la, e konbyen kòb m te konn resevwa pa mwa. Yo mande m konbyen kòb m te konn resevwa plizoumwen pa mwa. Donk kounya la, m ap klike. Mwen menm sa m toujou chwazi se 600. Lè ke m ap fè pwosesis la, m toujou chwazi 600. Paske mwen, ann di, m pa yon moun ki pou gen pitit, tou sa, pou m ta ka bay enfòmasyon sou pitit lan, pou m ta ka resevwa 1200 reyais. Donk, m eseye onèt nan pwosesis m ap fè an, se 600 m konnen m kapab resevwa. E, donk, se li ki apatyen m tou. Kisa m fè? M mete ke m konn resevwa plizoumwen 600 reais. Donk, kounye a anba yo poze m yon lòt kesyon, yo di m, Qual é a sua atividade profissional? Yo mande m ki aktivite pwofesyonèl m konn egzèse. Donk, n ap klike sou li pou n fè konnen, ou ka mete nenpòt aktivite, men youn nan aktivite mwen menm m konseye oubyen yon moun ou ka petèt pran, pran trabalho doméstico, ki se travay domestik. Yon fwa ou fin klike, ou fin chwazi de kesyon sa yo, w ap klike sou kontinye. Kontinye. Dèke ou fin klike sou kontinye, mezanmi, yo mande w la pou enfòme adrès rezidans oubyen kote ou abite an, ki se yon enfòmasyon ki ekstrèmeman enpòtan. Donk, nou pral mete nimewo CEP lan la, kote ke, mezanmi, m panse nou pral konprann tout bagay. Donk, nimewo CEP lan la, se 78 700 410. Ok. Donk, mezanmi, m eseye ale trè lan pou ke nou tout nou kapab konprann. Dè ke m fin mete nimewo CEP lan, nimewo CEP lan, ki kote ou jwenn li? Ou jwenn li sitou nan papye kouran oubyen papye dlo. Si w gade nan tèt papye a kote ki gen non moun ki mèt kay la, m pa konn si mèt kay la te pase kouran sou non w oubyen l te pase dlo an, bil dlo an sou non w, w ap sèlman gade nan tèt anlè w ap wè yon nimewo ki se CEP, ki se CEP. E devan l w ap wè gen yon nimewo. Donk nimewo sa ki devan l lan mezanmi, w ap sèlman pran l, w ap ekri l. Èske nou la? Epi aprè yo pral mande w tout lòt adrès yo epi w ap annik ekri yo. Trè fasil. Nou prale. M fin mete CEP lan la. Kounye a m ap mete UF lan. UF lan mezanmi se vil an di kote ke ou abite an. Donk vil kote m abite an se MT, si se Mato Grosso. Donk m eseye chwazi l. Yo mande m kounye a pou m chwazi an di vil lan. Donk de preferans an di premye an se an di kapital lan kote m ye an. M eseye mete l epi kounye a yo mande m vil kote m ye a. Vil kote m ye a mezanmi se Rondonópolis. M pral eseye chèche vil kote m ye a la pou m wè si m jwenn li. Ok, mwen jwenn vil lan ki se Rondonópolis. Pa gen pwoblèm. Kounye a la yo mande m pou m mete adrès lan. Adrès lan se Rua. M pral eseye mete adrès lan la ki se, m pral eseye mete adrès mwen an. M pral eseye mete adrès lan pou nou kapab. Pou nou kapab kontinye. Ok, m ap mete adrès lan la, mezanmi, ki se Rua José Coutinho de Oliveira. Donk, m panse se sa. Epi kounya la, yo mande m nimewo kay lan. Donk, nimewo kay lan la, kounya la, mwen prale enfòme li. Mwen prale enfòme nimewo kay lan. Yo mande m kote m ye, èske se zòn sid, èske se lwès, kote m ye a. M panse se Centro-Oeste, m kwè sa. Kote m ye a. M panse kote m ye a, Centro-Oeste. Centro-Oeste, kote m ye a. Donk, egzakteman, se sa l ye, Centro-Oeste. Bairro se Jardim, Jardim Cuiabá. Donk, nimewo kay lan la, gen fon ti erè ladan l, m korije l, se 311. M te vle bliye. M te vle bliye nimewo kay lan. Ok, yon fwa ke ou fin mete enfòmasyon sa, ou fin mete nimewo CEP lan, ou fin mete, ann di, kapital kote ou ye a, oubyen kote ou abite an. Donk, kounye a la, ou rive nan vil lan la ki se Cidade, epi w ap sèlman mete Cidade an, epi la, sa se adrès lan, la, sa se nimewo kay lan, sa se si w nan zòn sid, lwès, lès, m pa konnen kote ou ye nan Brezil, w ap sèlman mete li. Epi la, nou gen bairro ki se, ann di, m ta ka di, sou zòn kote ou abite an. Donk, yon fwa ou fin mete enfòmasyon sa, w ap kontinye. Ou fin kontinye, w ap di, ou konprann. Entendi. Ok. Lè ou fin kontinye, mezanmi, yo mande w la kounya la, quantidade de membros. Yo di w la, informe a quantidade de pessoas da sua família. Yo mande w pou enfòme, ann di, kantite moun nan fanmi w. E ou menm ou enkli ladan. Donk, mezanmi, pou vi ke se yon sèl moun, ou pa yon moun ki antame pwosesis, ann di, kòm moun ki gen timoun, tou sa, se pou kont ou sèlman mete yon sèl moun. Yon fwa ke ou fin mete se yon sèl manm ou gen, ann di, nan fanmi w, donk kounya la, sa se enfòmasyon pa w, yo mande pou ki se solisitante, ki se moun ki fè demann lan. Donk kounya la, w ap klike nan kontinye toujou. Yon fwa ke ou fin klike sou kontinye, travay la poko fini. Si toutfwa, moun k ap fè pwosesis lan, ou gen yon kont bank deja Brezil, sa vle di ou gentan ouvri yon kont bank nan Caixa, nan Bradesco, nan Banco do Brasil, nan Itaú, nenpòt bank li ye a. Si toutfwa ou gen yon kont bank deja, w ap sèlman klike, w ap klike sou sa ki se Receber em conta existente. W ap ann di resevwa lajan w nan sou yon kont ki egziste deja. Men kont bank sa mezanmi fòk se sou non w li ye. Non moun k ap fè pwosesis lan fòk se sou non w li ye. Si toutfwa kont bank ki genyen an se pa sou non w li ye, donk ou oblije klike sou Abrir uma conta e receber. Ou pral klike sou sa ki di w pou w ouvri yon kont epi pou w resevwa lajan w nan. Donk m klike sou li. Donk kounye a yo mande m pou ke mwen klike sou kèk enfòmasyon. Donk nou ka remake. Si moun nan gen rezidans deja mezanmi, l ap klike sou RG ki se Registro Geral, l ap klike sou premye sa. Donk si moun nan se, ann di, li gen lisans ki se CNH, Carteira Nacional de Habilitação. Si moun nan li gen lisans mezanmi, lisans lan gon nimewo ladan l, li kapab klike sou lisans. Men si moun nan se paspò li gen, li poko gen dokiman isit Brezil, l ap sèlman klike sou paspò. Èske nou la? Men anba nou ka remake gen anpil lòt enfòmasyon yo mete toujou. Yo mete Registro Nacional de Estrangeiro ki se, ann di, rezidans nasyonal pou etranje, nou gen la pwotokòl, anpil lòt enfòmasyon. Men kòm moun sa li menm li poko gen rezidans, se paspò li gen, nou klike sou paspò. Yon fwa nou fin klike sou paspò, mezanmi, nou ka remake ki tout enfòmasyon yo mande nou. Yo mande nou dabò pou nou bay nimewo paspò a. Mwen menm pandan m ap pale ansanm avèk nou an, se pou la premyè fwa m ap fè pwosesis la, m ap ede yon moun ki, ann di, sèlman gen paspò, paske m poko janm fè l ansanm avèk paspò, m toujou fè l, m toujou ede moun ki gen, ann di, sitou rezidans yo. Men moun sa se paspò li gen, men pa gen okenn pwoblèm, fè sa yo mande nou an. Donk yo mande la mezanmi pou nou bay dat, pou nou bay dat paspò an, pou nou bay dat lan. sa. Dat paspò an te fèt. Nou pral eseye enfòme dat lan la. Dat paspò an te fèt. Dat paspò an fèt, se te 19, dezyèm mwa, 2019, tou resaman. Ok, nou gen dat paspò ap ekspire, ki se yon enfòmasyon ki enpòtan, ki se 18, epi nou gen la, 2029. Ok. E nou gen enfòmasyon la, epi yo mande nou peyi ke dokiman sa li te fèt, mezanmi. Peyi dokiman sa li te fèt. Peyi dokiman te fèt. Pou vi ke dokiman nou, mezanmi, se Ayiti li fèt. Donk san okenn tèt chaje, san okenn pwoblèm, nou pral sèlman chwazi Ayiti. Nou prale nan H, nou ka remake la nou gen Ayiti, Repiblik. Ok. Nou gentan fin mete tout enfòmasyon yo la, mezanmi. Yo mande nou sa dokiman nou gen, nou di paspò, yo mande nou nimewo paspò a, nou bay li, yo mande nou ki kote paspò a te fèt, nou mete se nan depatman federal li te fèt, yo mande nou ki kote, nou mete se vil kote nou ye Brezil lan la, paske pa gen enfòmasyon pou Ayiti, nou ta kapab mete l. Donk kounye a la yo mande nou dat paspò a fèt, dat l ap ekspire, epi ki peyi, nou di Ayiti. Ann eseye klike pou nou wè kisa y ap di nou. Kontinye. Dè ke nou fin klike sou kontinye, yo di nou: "Confira com atenção os seus dados para o envio de sua solicitação, se necessário, corrija os dados antes de enviar." Yon fwa kounye a la ou fin konfime tout enfòmasyon sa yo, w ap gade non konplè, CPF, dat de nesans, nimewo telefòn, e ou gade pou wè adrès lan ou te mete an, ou wè pa gen, yo menm ba w posiblite pou ke ou korije adrès lan, ou wè la yo mande w pou ou korije kèk enfòmasyon si w vle. Donk ou gen tout posiblite. Yon fwa ou fin gade ou wè tout enfòmasyon kòrèk, tankou mwen menm tout enfòmasyon m kòrèk, kounye a kisa m pral fè mezanmi? M ap klike nan de ti kare sa yo pou m fè konnen mwen asime responsablite m ke tout enfòmasyon ke m sot bay yo la, yo kòrèk. Epi m klike nan de ti kare sa yo. Yon fwa w fin klike nan de ti kare sa yo, w ap klike sou konkli solisitasyon an. Klike sou konkli. Vwala, nou ka remake mezanmi, Auxílio Emergencial, yo di m la obrigado, ki se mèsi, yo di m solisitasyon m nan mezanmi l ale avèk siksè. Donk yo fè m konnen kounye a la li an analiz. Sa vle di yo di la, sua solicitação de auxílio emergencial está em análise. Yo fè m konnen solisitasyon m nan mezanmi li gentan nan moman analiz. Donk ou oblije tann petèt 5, 15 jou. Gen moun ki di ke li konn pran plis tan ke 5, 10, 15 jou. Donk mezanmi, li ka menm pran 20 jou. Men m garanti w, y ap analize tout enfòmasyon, tout done ke w voye yo, e m garanti w, depi vrèman done ou voye yo pa gen okenn erè, pa gen okenn pwoblèm, y ap reponn ansanm avèk solisitasyon ou an. Donk nou ka remake anba, nou gen la akonpanye. Nou gen la anba ki make akonpanye demann ou fè a. Donk kounya la pou vi ke nou gentan fin fè premye pwosesis lan ki se solisite, kounya la se nan pati sa nou pral akonpanye. Donk kounya pou nou akonpanye mezanmi n ap sèlman klike sou akonpanya sua solicitação. Yon fwa nou fin klike sou akonpanya, nou ka remake li la mezanmi, l ap sèlman mande w non w, CPF, epi dat de nesans, non manman w. Se sa l ap toujou mande w. Donk ou pa gen okenn rapò ansanm avèk solisite ankò. Depi w monte sou aplikasyon gen telefòn ou, yon sèl kote ou prale kounye a sou li se akonpanya. Poukisa se sou la, se sou li ou prale? Ou prale sou li pou w ka akonpanye, pou chak jou w ap gade pou wè kilè ke gouvènman li apwouve demann ou an. Yon fwa ke li fin apwouve l, y ap enfòme w, y ap fè w konnen lajan li gentan sou kont ou. Epi lè sa, se yon lòt pwosesis, m panse ke m ap gentan vin avèk yon lòt videyo pou nou, m ap montre nou kòman ke nou pral fè, ann di, lòt pwosesis yo. Donk, m ap montre nou bagay yo etap pa etap. Nou mèt rete tèt frèt, panse ke n ap aprann tout bagay yo ansanm. Donk, kounye a la, mezanmi, pou nou akonpanye solisitasyon nou fè a, n ap mete non an konplè, san okenn pwoblèm. Nou pral mete non an konplè. Ale, non konplè. Menm la tou mezanmi nou pa sipoze fè erè nan non an. La sof ke pa gen moun k ap bloke nou, pa gen moun, pa gen anyen ki ka rive nou, men la sèl choz enfòmasyon pou yo ta ba nou, yo p ap ba nou pou yo fè nou konnen si pwosesis yo a an analiz oubyen si yo gentan apwouve l. Se sa k fè menm nan espas sa tou, fò ke nou mete vrè enfòmasyon mezanmi. Si enfòmasyon yo pa bon, m garanti nou, e paj lan p ap ouvri, nou p ap ka wè si pwosesis lan li gentan apwouve. Donk ann eseye mete CPF lan. N ap mete tout enfòmasyon yo la. Mete tout enfòmasyon yo. Yon fwa ke Yon fwa ke fin mete tout enfòmasyon sa yo, w ap sezi wè kòman ke ou p ap gen okenn tèt chaje. Yo mande w la pou mete non manman w. W ap sèlman mete non manman w san okenn pwoblèm. Mete non manman m. E... Mete non manman la. Pou m gade m wè. Donk m ka remake non manman la li gon erè. Sa vle di se Jislèn. Mwen menm mwen mete Jilèn. Donk nou ka remake manke yon S. Donk kounya la li kòrèk. Kounya la non an kòrèk. Ok. Pa bliye m di nou, nou pa gen okenn rapò ansanm avèk ti kare sa. Donk nou sèlman gen rapò ansanm avèk ti kare sa pou n fè konnen ke nou pa yon wobo. N ap klike nan ti kare a. Pa bliye mezanmi espas sa l ap toujou ouvri devan nou. Donk yon fwa ke li fin ouvri devan nou mezanmi se sèlman reponn kesyon yo poze w la. Donk la m ap reponn kesyon yo poze m nan. Epi m ap verifye. Yo aksepte l, m ap kontinye. Nou ka remake la, paj lan ouvri, yo fè m konnen ke pwosesis mwen an li an analiz mezanmi. Se menm jan lè yo fin apwouve l tou, enfòmasyon ap parèt la, y ap fè w konnen pwosesis ou sitiyasyon apwouve. Donk, se konsa bagay la ye mezanmi, pa gen maji, e pa gen okenn tèt fè mal nan pwosesis lan. M espere ke kontni sa te ede nou mezanmi. Donk, pou moun ki ta renmen ankouraje travay ke m ap fè an, m ankouraje nou mezanmi, abòne ansanm avèk kanal lan mezanmi, lèse yon jèm e kòmante, lèse nenpòt dout ke nou ta genyen e m ap pote yon nouvo kontni pou nou ki pou ede nou. Mèsi anpil.